I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so. M pa fi w non, pa fidèl non. M konfonn. Kòmsi m konfonn. Non, pa fidèl, li pa fidèl. Talè, talè, talè. Se pa sa. Bèjina, m kòmanse konprann aktris Bèjina. M kòmanse konprann aktris Bèjina. Nou pa konprann. Ah, mwen m bezwen fanm fidèl. Mwen m bezwen fanm fidèl mwen menm, paske m fidèl. Gon mizik ki di sa, m bezwen fanm fidèl. Kiyès ki chante? M bezwen moun ki fidèl. Gon mizik konsa wi. Paske menm m ta renmen vin pi fidèl menm jan a Fidel Castro. Ah, ok. Talè, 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 talè. Kite l fon ti pale. Non, écoute, écoute. Sa vle di ke mari m ka toujou chache ak li plen fanm deyò se poutan mwen menm m pa gen. Non, non, non. M ka pa gon grenn nèg se mwen avèk mari m isi. M pa fi. Mache. M pa fi. Non, sa m renmen mari m, tankou li ka gen anpil fanm, bagay sa yo, m pa kyè. Non, m pa fi w. Fasil pou pran maladi. Mwen m pa fi w. Nèg la ka pran maladi. Li ka pwoteje monchè, manman. Talè. M ka gen, m ka avèk ou la. Pandan se tan m avèk ou la, m konnen w renmen avèk li. E lòt gè la serye ke lanmò wi. Jan frè. Non, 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 wi, sa se toutafè nòmal. Pa gen pwoblèm. Ann bay, ann bay pale, ann bay pale. Ok, ok, ann pale. M pa gen pwoblèm sa. M avèk ou, m konnen w renmen a Bèjina. M pa gen pwoblèm a Bèjina. M p ap gen anyen a Bèjina. Depi l pa atake m, m p ap gen pwoblèm avèk sa. Menm si w konnen. Menm si m konnen sa. Bon pwovèb ki di depi w damou ka. I don't care. No. Si tou ap viv nan Sendomeng, pa sa? Sa vle di ke gason, pa gen okenn gason fidèl vre. Mwen m fidèl wi. Mosyon, ti mosyon, eskize, ban m Talè, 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 talè. Ban m yon ti bagay sou bagay Bèjina. Mwen m twò fidèl. Ban m yon ti bagay de dyalòg Bèjina. Men m ap mande èske Bèjina konprann sa l di a? Èske l konprann vre? E m pral di w, m pral di w. Èske Bèjina konprann? Men sa m pral di, èske Bèjina konprann? Èske Bèjina ap gen kè sa, ap gen fyèl sa vre? Ebyen, Bèjina pa jalouz. Pou m byen panse, depi w pa jalouz ou ka enfidèl. Nòmalman, nòmalman, e se sa k fè m di m pa fyèl. Depi w pa jalouz ou ka enfidèl. M pral di w yon bagay. Kòman pou m gen mennaj mwen lakay mwen, mari m lakay mwen, o egzanp mwen gen mennaj mwen, pou l rele m cheri swa m nan yon bar avè yon fi. Bon, m tèlman jalou, m pa vle zanmi sa. Koupe m sitirans sa, m pa vle zanmi. M pral di w yon bagay, m pral di w yon bagay. Gon bagay ki enpòtan nan sa Bèjina di an, m ka eseye konprann. Bon, m ka eseye konprann kisa l di a. Nan ki sans? Pa egzanp, Bèjina gen dwa wè nèg la vin koze avè l. M pa konnen e si li menm l ap bay pwendavi pa l ou lè si m sou liy nan. Egzanp, li retwouve yon nèg ki gen plizyè, li sispèk, se swa li sispèk oubyen li konnen. Se lè w sispèk yon bagay ou pa ko fin konprann, ou pa konnen. Men oubyen wi, oubyen ou konnen 100 pousan, a misye gen plizyè fanm wi. Men li vin nèg sa vin koze avè l. Men fason nèg la vin koze avè l la, nèg la mete l nan yon pozisyon dè ke si ke l ta gen Bedjina nan vi l, li t ap fèmen tout lòt relasyon. Men dèske l poko gen Bedjina jan ke l ta sipoze genyen l lan, li vin sanse gen lòt ti fanm adwat agoch, l ap fè ti vire. Men kounye a, Bedjina ki ka yon fanm ki entèlijan, li ka di kèt, m pral fè nèg sa renmen tout abitid mwen, m pral gate l pou l ke, pou l chwazi vin ret avè m vrèman. M ap ba l distans li, m p ap montre l m s on fanm ki jalou, kòmsi m pral nan diskisyon, kraze telefòn li, e chèche al goumen avè l, non, sa p ap nan liy pa m nan. Liy pa m nan, se olye ke lè l mennen m soti, m ap fè l plezi. Lè l mennen m soti bagay sa yo, m ap di l fè foto avè m, fè ti foto pou mwen, ban m fè ti foto pou ou, waw chemiz sa rete w byen. Ou kòmanse vin ap fè nèg sa damou, e lè w gade w wè chak tan, tanzantan w ap pran plis nan tan nèg sa, plis, plis nan tan l, vin fè ke nèg sa pral vin damou, li p ap gen tan pou lòt fanm ankò. Epi nèg sa li menm, li pral vin rive yon pozisyon l ap tèlman renmen Bedjina, pezape, relasyon li menm ak lòt fanm yo ap kraze. Pezape l ap kraze. Kounye an li menm ki konnen l bezwen nèg li pou li, e nèg li li menm tou l dèyè l, m rete kwè alafen, len ap vin gen lòt nan de pla men yo. Men kounye an menm m pa konn kijan Bedjina panse l. Èske li menm l ap toujou dakò, menm si apre lè l te lè l t ap gen nèg la pou l te dakò l gen de twa fanm, e apre l fin gen nèg la nan de pla men l, nèg sa pou li, li se nèg dous li, èske l ap dakò pou nèg la toujou gen plizyè lòt fanm deyò? Pwennvi w. Bon, mwen konprann sa w di a wi, men tankou menm jan m di l la ke se pa yon bagay ke tankou se mari m li nan kay ansanm avè m, so m pa gen mennaj, m tankou yon moun ke m ap pale ansanm avè l. Sa vle di ke m pa vin. 10 nèg. Non, se pa sa. Mwen pa pale ankò. Se pa sa. Paske pafwa, yon moun ka pale avè w, ou poko stop avèk moun nan, ou konprann? Sa vle di ke ou poko konn si l pa gen madanm, si l pa gen Vwala, sa enpòtan. Wi, sa enpòtan. Fèk ap rekonèt Sa vle di ou fèk ap rekonèt yon moun, ou poko konn anyen de moun sa. Sa vle di ke m pa pral demoutre l ke m jalou, m sesi, m sela. Ey, ou pa konn yon lè, tankou yon gason ap pale ansanm avè w, oswa ou menm kòm se yon gason ou ye, tankou yon fi ap pale ansanm avè w, epi fi a, sou premye jou ou rankontre avèk fi a, l ap fè jalou, ap fè sesi, sa pa menm ba w enterese pou pale ansanm avèk moun sa. Ou pa konprann non? Kounye a ou pral panse, pi devan, manzè ka fè pi mal. Fè de twa foto pou ou. Ou pa konprann non? M konprann sa w di a, ban m di w ti bagay tou. Paske, imajine w byen, mwen menm, otan ki yon nèg ki jalou, m p ap janm dakò l. Nan nenpòt kondisyon, mwen menm, mwen m la pou m pa janm dakò. Pou ki rezon? Paske, nòmalman, si m ta gen madanm mwen, li gon lòt nèg. Doktè, lè moun jalou a mouri. Non, men, non, men. Men, menm si doktè moun jalou a mouri, men sa pa pwoblèm. Paske, imajine w, m gen madanm mwen, sa ka rive, ha, gon bagay yo toujou di w. Gon bagay moun nan te gen dwa pa t jwenn nan mwen, li jwenn li deyò a, sa tou ka pwofite l rete nèt, li pa tounen ankò wi. Kounye a mwen m pral dakò pèdi l. Mwen menm m pap dakò l nan nenpòt kondisyon, paske zonbi goute zonbi goute sèl li pa mande rete. Bon, eskize m, m pral pase pawòl la a Erlande, pa di m deranje w Erlande. Gon bagay ki enpòtan Bedjina di. Li di konsa, imajine w, lè w fèk ap rekonèt yon moun, gen, m pral di w, gon bagay nou menm, e sa k fè show sa, li pral vin yon show ki open mind, anpil lòt moun tout laj pral vle e tande show a. Lè w fèk ap rekonèt yon moun, jan l di l lan pa pwoblèm. Ou menm. Non, m dakò avè l wi, m dakò avè l. Ou wè gon bagay m ap toujou, si ke ou panse ke ou pral, ou fèk ap pale a yon fi jodi a, ou mande l renmen menm jodi a, li gentan tou pou ou, l ap difisil. Ou te gen dwa gen 2 mennaj, Bedjina gen 2 ou 3 mennaj tou. Men, se enterè, tande, tande, men se enpòtans. Ou pral bay Bedjina ki pral vin fè Bedjina vin pou ou sèlman. E se enpòtans, e se enpòtans Bedjina pral ba ou ki pral vin fè ou vin pou li menm tou. Nan ki sans? Tankou la ou fèt ap koze, e nan show a pral gen ti bagay sa tou. Ou fèt ap koze ak fi a la. Ou pa ka al mandel konbyen mennaj li genyen non. Paske ou bezwen posede l. Men kòman ou te gen 10 an renmen w, ou pa sipoze mande l kesyon sa. Sa pa enterese m mwen. Ok, m pral ba w pase lapawòl. Tankou la, nou fèt sot dekachte yon diven la. Avan ke nou bwè diven sa, li pase pa anpil men pou fè l. Ou konprann? Men se ou menm aswè a k ap ki debouche boutèy sa. Ou konprann? Diven an tifi wi. Paske se ou k debouche, pa sa? Non, pa non. Bon men menm, m pral di w yon bagay. Si m pa egzanp m renmen yon fi, depi l ban m opòtinite pou m renmen avè l, m ap renmen avè l. Kounye a, depi relasyon an pran yon limit o serye, fòk nou mete l o serye. Ou pa konprann? Men si ke nou ka toujou a distans n ap jere afè nou, nou jere l a distans. Tout sa pral depann de moun yo. Menm si te gen lòt mennaj. Non pa egzanp, m pral esplike w. Li pale w byen wi. Tande, m pa di pou l a lòt mennaj non. Tankou, e pa fi a k pral vini pral di w li gen lòt mennaj non. Li p ap janm vini di w sa konsa. Non, m gen dwa di konsa m gen mennaj. Renmen lib la, renmen lib la, renmen lib la, se kòmsi s on moun kòmsi la, menm jan dominiken di l, amigo con derecho ou amiga con derecho. Ou konprann? Kòmsi s on zanmi la jodi a w chwazi ou soti avè l ou byen pase, tout bagay fèt. Nou depanse, nou bwè, nou manje, nou plimen, nou dòm ansanm. Egzakteman, demen si Dye ve, w ale. Ou gen moun sa a, lè w wè l se bèl anbrasman, bèl salitasyon, nou konn sekrè nou, la s on amiga con derecho. An kreyòl la m ka di la se yon renmen lib, paske lè m bezwen moun sa li toujou prè pou ou. Men pa kòmsi la pou m di m renmen a Bedjina, pou n konnen nou renmen epi pou m di Bedjina, ah m gon lòt mennaj oubyen pou Bedjina di m non li gon lòt mennaj. Ou gentan gen yon mennaj, ou vin koze avè m. M gentan di m gen mennaj wi men m asepte renmen avè w. Ebyen. E ou menm, ou gentan vin gen mwen menm sèl, ou gentan vin gen m sèl. Wi, sa ladan l tou. Wi. M ap fè atansyon. Mwen m ap fè atansyon. Nan ki sans? M pral esplike w. M gen dwa wè ti dam sa e Erlande. Mwen tansyon m prè pou mwen, mwen prèt pou m tonbe. Tande, m gen dwa wè Erlande. Tande, m pral esplike w. La, m pral, chak moun gen pwen davi pa yo. M gen dwa wè Erlande la, li gen 3 mennaj. Mwen menm m al koze avè l, li asepte m, non. M pa fin renmen E pa krèy la. Krèy la, n ap vin sou sa pi devan. Lòt, non, lè w ap mete pou mennaj yo, mete 15, 20, bay fanm yo. Oh, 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 oh. Sa vle di tèlman w pran fanm. Wè la, non, oh, e pa bon, pa bon. Non, fanm yo gen plis nèg. An m di w sa k te rive. Ann bay Erlande fon ti pale. Li te mande m lapawòl la. Epòk lè mwen gen 15 an p al nan 16. Mwen m ap fè nevyèm ane. Mwen gen yon ti zanmi m bò lakay la. Li te rete andeyò. Sanble w nan nèg bonè. Non. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just.